peeps, ici c'est MSG. Hello peeps, ici c'est Paola DS. Byenvini sou chanèl mwen an. Jodi an nou retwouve nou pou yon tout nouvèl videyo, fwa sa se ap yon challenge. Men avan nou rantre pi plis nan sijè a, m ap di a ou menm ki abone deja, mèsi. E ou menm ki poko fè sa, se gratwi. Peze bouton wouj ki anba ekran an e pa bliye peze klòch ki sou kote l lan, konsa w ap kapab okouran a chak nouvèl videyo mwen yo. So, Te pito pour le début. On cherche à nous barrer la route. Écouter les gens, c'est douloureux. Je veux même pas savoir qui te parle. C'est moi qui te parle. Le couple, c'est nous deux. Arrête un peu de vivre pour eux. Trouve un juste milieu. N'écoute pas les gens qui te parlent. Quand c'est moi qui te parle, le couple, c'est nous deux. Ah mon bébé. Ah mon bébé, ah mon bébé, ah mon bébé. Ah mon bébé, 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 ah mon bébé. Jan nou kapab wè l lan, mwen vin avèk yon gwo envite pou nou jodi a ki se Steve. Steve se mennaj mwen an, jan nou konnen l lan deja. Jodi a li resi dakò pou l parèt tèt li sou chanèl la. Ah, m resi libere m pou chanèl la. Bon, ok, ou pa gen tan. Bon, vwala. Jodi a, nou vini ankò avèk yon challenge ki rele. M pa konn non an, Waisker Challenge. Waisker. Vwala, Waisker Challenge. Kisa l ye? Se yon kas ke youn nan nou ap mete epi tou lòt la ap di nou yon mo, l ap eseye devine ki mo ke li di an. Moun ki genyen plis lan, nou genyen 3 esè cheri. 3 wi, 3 esè. Jan ou di mo an, m di w tèl bagay, aprè sa m di w tèl bagay, aprè sa m gen 3 fwa m ka di l, si m pa di l, si m pa jwenn mo a nan 3 fwa yo, m pèdi premye kesyon. Ok. So. Sa k pase w timid? M pa timid. Si w pa vle kòmanse, m ap kòmanse pou ou. Ok, nou pral kòmanse videyo a. Epi m tounen pale avèk m sou jwe, so. Ok, w ap met kas lan epi tou m ap kòmanse pa w di mo an. Kas. Nou pral ak yon mizik ki trè fò nan zòrèy ou. Cheri, met mizik la. Met kas la, met mizik kounya? Wi, yon mizik ki fò. Mizik ki fò. Mizik ki fò. L ap met yon mizik ki trè fò epi mwen m ap di yon mo, epi l ap eseye devine. M pral met yon mizik by 4 kou nan zòrèy mwen. Nenpòt mizik la, depi l fò. Mete tout volim nèt. Epi tou m pa ka tande sa m di an. Ovèdoz. By 4 kou ovèdoz. Fò m bay tout volim nan. Wi, tout volim nan nèt. Tout volim. Ok, cheri. Ok. Ok, kounya m pral di l mo an. Gade m, gade m, gade m. Talè m pral di w mo an. E. Makak. Ou pa ka pale. Makak. Makak. Ou pa ka pale. Makak. Ou pèdi kesyon an. Ou pèdi kesyon an, cheri. Ou pèdi. Kòman? Ou di plizyè mo. M di w makak. Ou te di non. Oh! Li pèdi. Sa fè youn li pèdi. Kounye a m mete zba la nan zòrèy mwen e tou pral ban m yon mo. Se sou bouch mwen pou gade pou eseye devine sa l ye a. Oh my God! Li fò! E m te di makak. Non, pou te ka devine cheri, mwen pa makak tout bon. Ann ale. Pa gen pwoblèm. Met kas la menm. Good. B. Bèl. M bèl. Hein? Bèl. M bèl. Sa w di? Entelijan m pa entelijan ki fè sa? Kisa w di? Oubyen? Kisa w di? Ou di m bèl? Wi. Oh! Non, non, seryezman. M di pa ase entelijan. Mèsi. Non, non. Chita byen pou w ka parèt nan videyo a pou m di w. Non, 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 non. Ou pa bezwen di m mèsi. Se yon devwa. Si m pèdi, fò w genyen. Manti, ou pa t di m li pou m genyen. M di w li pou w genyen. Ale, ale. Wi, m di w li. Ann ale, ann ale. Oh, sa k te di w m te ka li l? M pa fasil li sou lèv moun non, m pa konprann langaj lèv moun non. Non, fè. M p ap pran mo difisil. Oh, sa m te di a pa t difisil non. Ok. M pral di non manman l. Li tande sa m di a, m p ap di l non manman l ankò. Hein? Mwen pral di l non papa l pito. M ap di l siyati l. Geffrard. Hein? Geffrard. Geffrard? Li retire. Non, m gen Geffrard. E pa vre, Non, oh, wi. W ap fè koken. Ou pa wè? M ap retire yon dènye mo. Non, m ap di yon lòt mo. Oh. Ou m retire kas la nan zòrèy ou. Oh. Konsa m te. Si pou pa retire kas la nan men w, nan zòrèy ou. Guys, èske li retire l nan zòrèy li? Kesyon. Se yon koken ke li ye, li retire l. M pa koken. Sa se astis pou m tande. Non, ou pa dwe tande, cheri. Se sou lèv mwen pou eseye devine. Sa fè le Wise Challenge, cheri. Ok. Kesyon a nou. Ok. M ap redi yon lòt. Judeline. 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 Jude. Kontinye. M pa renmen jan w fè bagay la non, m pa sa. Lè m pale avè w, lèv mwen byen atikile pou w kapab wè sa m di a. Men ou menm se. Ou wè jan l koken? Koken. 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 Ou di m koken. Koken ou di m. M pa jwenn li? Wi, wi. Koken. Non, se pa sa. Ou pa wè lè w byen atikile mo, wè m jwenn li? Koken ou di m. Koken. 1 0. Non, 1 1. 1 a 1? Wi, m te jwenn bèl la. Paradi. Pès. Paradi. Bras. Paradi. Mayas. Paradi. Tout moun wè m byen pwononse. Tout moun wè m byen atikile mo yo. Paradi. Hein? Paradi. Barase? Aristide? Non. Tu as perdu. Tu as perdu. Hein? Tu as perdu. Sa sa w di? Mwen di paradi. M byen atikile mo yo pou w tande. Paradi. E m pale fò ankò. Oh my God. Gade byen pou w wè nan videyo a. Bagay la fò anpil wi. M pale fò, enben se konsa bagay la ye. M pale fò. Ok, ok, pèdi sa. 1, 1. Kounya m 2. Non. Te amo. Ou damou? Te amo. Kapon? Te amo. Vakabon? Te amo. Ah! Te amo! Ah, m pale twò fò. M ap pèdi challenge sa. M pa ka li sou lèv tou, guys. Pral di yon mo la ke m konnen anpil, ke m ap tann anpil. Anfèt, ke m ap tann tou, anfèt. Maryaj. Maryaj. Cheri, chita adwat pou w ka parèt nan videyo a. Good. Maryaj, c'est ce que je vais dire. Maryaj. Maryaj. Maryaj! Ou tande! Non, pa. E pa maryaj? Parenaj. Parenaj? Ou fè aj. Maryaj. Patriyakaj. Maryaj. Moun di aj. Aj, ki laj ou? Maryaj. Maryaj. Marya, ma, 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 maj, maryaj. Maji? Maryaj! M te di w maryaj avan. M te di w maryaj avan, bouch ou fè aj. Ki w fè? Ou tande aj la? Non, bouch ou fè aj. Dakò, tu as gagné. Maryaj. 2 a 2. Ou mande m maryaj? M pral fè. Mwen kite w. Mwen kite w. Mwen kite w. Ou kite m? Mwen kite w. M pa tande, m pa tande. Mwen kite w. Mwen kite w. Ou tande? Mwen kite w. Ou tande? Hein? Ou tande sa m di w? Sa w di a, nan bouch ou di mwen kite w. Ou kite m, kòman ou kite m nan? Mwen kite w, sa w di? Kòman sa? Eh, sa w di la? Wi, men w tande, ou tande lè m di, ou tande lè m di. Men chak, oh, talè, talè, talè. E chak lè m gen w ap di m tande? Men se kwa cette histoire? Je veux dire sida. Dakò? Sida. Sida. Sista. E pa sa. Kwa? Li pase arebò, li prèske jwenn li pase arebò. Hein? Sida. Dikta? Ou di yon ta? Ah, li pase arebò toujou. Sa ko janm jwenn. Dernière chance. C'est la toute dernière chance. Dènyè chans mwen? Wi, sida. Sida. Sara? Malheureusement, elle a perdu. Eh, ou pa di yon bagay ki gen A ladan l? Sida. Oh. 3, 2. 3, 2. Et c'était la toute dernière question. J'ai gagné, j'ai remporté le challenge. J'ai remporté le challenge. Fò pale jwa. Mwen pèdi. J'ai gagné. M prèske genyen wi sista sida. Sak pase nou avèk sista sa? M di sista ou di dikta. Or j'ai dit sida. Bagay la fèm mal, m pèdi challenge lan timoun. But sa m pa vrèman etone nan paske m pa konn li sou lèv mwen. M pa konn. Ey, ban m di nou yo konn di konsa moun ki men sou ki ka li sou lèv moun se paske yo konn fè tripotay. Ou wè jan l li sou lèv mwen byen? Haan. Sou lèv pa w sèlman. Sou lèv pa m sèlman ka li? Justement. Désolé. E kan kwa w? Anfèt, an giz de dènye mo, m ap di sa w mèsi paske l te envite m sou chanèl li a. E menm si jodi a m resi vin sou chanèl la, se apre anpil pale anpil, apre anpil jouman. M pa konn joure. Guys, m pran anpil jouman. M pa konn joure, oh. Apre anpil jouman. E pa vre, apre anpil ensistans. Ok, voilà, tu as insisté beaucoup. Sof ke m pa t two d'humeur de temps à autre. Li pa d'humeur fasil. Men jodi a m te panse ke sakrifis la te vo lapèn pou ke m te vin sou chanèl la jodi a, pou ke m te kapab pataje yon ti, an kèlke sòt, yon ti moman avèk nou pou ke nou kapab kwa. Men sa fè m du byen vrèman. Guys, si nou bezwen wè l sou chanèl la ankò, n ap ekri nan kòmantè a ki jan ke n ta renmen poze pou n konnen. Paske pwochen videyo petèt ke n ap fè a, se ap yon ki de nou de. Ok? Nou jwenn anpil kesyon deja, men mwen vle pou nou patisipe tou. Al swiv mwen sou Instagram, ok? Sou Facebook egalman, m ap mete lyen an pou nou kèlke pa. Epi konsa, lè m poze kesyon yo nan story, nou menm n ap kapab reponn tou, ok? So, merci d'avoir regardé la vidéo. Pa bliye kite yon like, pataje videyo a. E sitou, kòmante. Abone tou. Pa bliye abone an, hein. E kòman pou kali? Abone. Silvouplè, lè w fin abone, peze klòch ki sou kote l lan, konsa w ap kapab okouran chak fwa m poste yon nouvèl videyo. XOXO! Bye!